Gwo nouvèl mezanmi, gwo nouvèl pou nou, gwo nouvèl, gwo nouvèl. Èske w te konnen Ayiti vin rantre nan yon trik menm jan avèk Sendomeng? Ou pa konn imajine w oubyen w konn kwaze ansanm avèk yon moun ki sot Sendomeng oubyen yon moun ki pwale Sendomeng, yon zanmi di, an Sendomeng ou pwale, ou pa konn kijan mouvman Sendomeng lan ye? Ou pa konn tande gen moun ki vin Sendomeng kwè l vin jwenn yon zanmi l Sendomeng. L ap desann lakay yon zanmi l, apre l fin rantre lakay zanmi sa epi yo vann li. Lè yo vann ou an, e pa nan dyab yo vann ou non. Yo vann ou yon nèg. Ou pa konn tande tou gen seri de moun ki vin Sendomeng. Apre moun nan fin vin Sendomeng, ou tande l desann yon kote. Kote l desann nan, li tou desann nan yon kafe, l al travay yon fwa. Ebyen bagay sa rantre an Ayiti. Ebyen si w bezwen fin gade tout videyo, w bezwen fin konnen tout istwa k ap pase an Ayiti, ebyen ret gade videyo sa jiska lafen. Ebyen tou si ke w poko te abòne, abòne ak chanèl la pou lè nou poste yon videyo pou jwenn videyo sa an premye moun ki sou chanèl la. N ap retounen bak pou nou vin ba w detay yo. Ok ok, nou retounen bak pou ou ansanm avèk videyo a. Ebyen sa videyo a ye, ou menm k ap gade videyo sa, so sa fè w tris. Se sèl se ke ou pa gen ti sè, ou pa gen ti kouzin, ou pa gen ti fanmi, ou pa gen manman, so pou bagay sa pa ta fè w tris. Ebyen ou menm k ap gade videyo sa, nou envite w gade videyo a jiska lafen pou tande mirak k ap pase an Ayiti nan moman ke n ap pale ansanm avè w la. Ebyen sa k ap pase an Ayiti, depi nan tan lontan, bon nou pa menm bezwen di tan lontan, so nan ansyen bouch ansyen granmoun nou yo, nou pa toujou tande Venezyela ansanm ak Ayiti se kòkòt ak figawo, sa vle di 2 peyi sa yo se 2 peyi ki te zanmi, ki te tèt kole, en. Pou le moman kounye a depi lè pati pouvwa PHTK fin moute sou pouvwa an Ayiti pa zanmi ake Venezyela, sa k koz sa? Akoz de pwezidan Donald Trump, Donald Trump e pwezidan an Ayiti se yon pwezidan ki zanmi ake Donald Trump, sa Donald Trump di pou an Ayiti fè, se li pwezidan sa dakò. Akoz sa, e pwezidan Jovenel Moïse pa zanmi ake pwezidan Maduro. Men pou pèp ayisyen an, gen ayisyen ki zanmi avè pwezidan Maduro, lè w ap pran Moïse Jean Charles, 2 nèg sa yo se 2 zanmi yo ye, paske Moïse Jean Charles se pa yon nèg ki mete ake ameriken. Li pa zanman Donald Trump, paske pwezidan Moïse Jean Charles se yon nèg ki pa zanmi ansanm avè Donald Trump. Donald Trump se yon nèg ki toujou chwazi pou peze ti peyi ki anba yo, yo pa ba yo espas pou yo grandi. Pwezidan Donald Trump se yon nèg ki gen vizyon tou, ti peyi li wè ki gen yon richès ladan, li toujou vle pou l pran l, pou l pa l. Enben se akòz de bagay sa yo, Venezyela gen min gaz, gen lòt gwo bagay, li vle pou li pran ti bagay sa yo, Venezyela dwa anba pye l, enben pwezidan yo Venezyela pa dakò bagay sa. Ebyen pou twòp pale, pou twòp chante, an nou rantre nan kantik k ap pase an Ayiti a. Ebyen, sa k ap pase an Ayiti? O Venezyela nan moman la, o Venezyela vin gen yon chomaj, gen grangou, gen mizè, Venezyelyen, Venezyelyèn, yo tout ap kite o Venezyela ale nan lòt peyi, ale Chili, Brezil, menm an Ayiti. Ebyen se de sa nou vin pale w, ou menm k ap gade videyo sa. Ebyen Venezyelyen ki soti Venezyela ki rantre an Ayiti, èske w te konnen si te konsa sitiyasyon an te ye? Ou pa konn imajine w lontan ou tande lè yon moun vin Sendomeng, moun nan k ap bay temwanyaj li di yo te vann li, ebyen bagay sa rantre an Ayiti tou nèf. Ebyen kijan bagay la ye? Jan bagay la ye, Venezyelyen k ap soti o Venezyela k ap rantre an Ayiti. Lè yo soti o Venezyela yo rantre an Ayiti, lè yo desann nan èpòt la, gen yon machin ki vin chache yo, enben machin sa ki vin chache yo, yo menm yo pa pale kreyòl, yo pa pale fransè, se sèl lang yo a yo pale. Yo just vini, yo konn an Ayiti gon ti jan pi ouzoumouen, e jan bagay la ye, menm ke yo pa konnen an Ayiti se yon peyi ki rich, Dja pandan ke yo vini, yo moute machin, yo tou desann nan yon baz. Ebyen nan baz sa yo desann nan, ou baz sa ou konnen se ou menm ou di konsa w ap sot Ayiti ou prale nan yon peyi, lè w rive, e ou annik ou desann yon kote, pandan ke ou desann yon kote a, ou wè se nan yon antrepriz ou desann, ou di a, m pral travay, gade yon peyi, peyi sa a men yo te di l gen grangou, li pa gen grangou vre, pral gen travay. Ebyen ou menm ki travay ou panse Venezyelyen yo pral fè? Ebyen travay Venezyelyen sa yo fè nan klèb sa. Ebyen nan klèb sa depi lè yo fin desann, gade bèl ti Venezyelyen, bèl koulè, bèl po, ebyen sa yo fè se sèks yo fè pou lajan. Ebyen ou menm k ap fè sèks, ou desann yon kote w ap fè sèks pou lajan, ansanm avè lòt nasyon, ansanm avè lòt moun ake menm Ayisyen menm ki gen kòb an Ayiti. Ou panse lè w fin fè sèks sa, ou fin fè lajan an, ou panse se lajan w w ap al rantre nan pòch ou. Han, ebyen e la w pran wi. A men se la kè w koupe a. Ebyen, kòb sa w fin fè a, kòb sa w fin fè a, li pa rantre nan pòch ou en. Epi, lè w fin rèk vini, ou rantre nan klèb la, nan klèb la, moun ki te voye chache w la, moun ki te fè w vini an, yo di w konsa w gen 2, yon sipozisyon, ou gen 2500 dola pou peye pou vwayaj la. Lè w fin rive ann Ayiti, yo di w gen 1500 dola pou bay pou 2 mwa kote w ap desann nan kay ou pral dòmi an. Sa se yonn. Kounye a la li, ou menm ou la, ou poko travay, ou la, ou anndan, ou panse se yon pi bon travay, yo di w gen 1000 dola pou bay pou kay kote w ap fonksyone a. Èske w tande lajan? Konte konbyen lajan m di nou la wi. Apre sa, yo di w gen 500 dola pou bay pou kay chak mwa. Sa vle di w ap peye kay chak mwa. Ou tande konbyen lajan yo pran sou ou menm? Ale di bil sa yo ou pral travay pou peye tout. Kilè w ap travay pou peye tout bil sa yo ou menm? Sa se 2. Pandan ou menm ki ti jèn ou soti, ou rantre nan yon peyi, se nan yon bagay konsa w tonbe, ou pa t konnen si te la, ou oblije. Ou men ou menm ou di w ap travay pou soti kote w ap travay la pou soti. Bil sa yo ba w la ou pa janm ka fin peye, ou toujou rete nan dèt. Ebyen ou vin dwa oblije rete la. Epi lòt bagay ankò ki pral fè nou tris, mezanmi, nou pèp ayisyen, tande kate bagay ki konn pase Sendomeng se yo k ap pase an Ayiti. Ou konn tande moun nan vin Sendomeng, m sonje m gen yon zanmi m, zanmi m nan di m, on lè l t ap vin Sendomeng, gen yon patnè k ansanm avè manman l k ap vini, yon timoun jèn ti gason ki ka nan 12 an, 13 an, ti gele kenbe yo, bare yo, ti gele fè pit la kouche manman. Sa vle di bagay sa, fò m di nou pou nou tande l. Yo fè pit la kouche manman yo di si l pa kouche yo ap fè l valon grenn bal. Enpi lòt bagay ankò ou toujou tande yo di w lè fanm nan vin Sendomeng, nèg sa vin avè w, li pran w li vann ou pou 2000 pèsos, 4000 pèsos, 5000 pèsos. Ebyen se konsa bagay la ye an Ayiti. Ebyen pandan ti Venezyelyen yo vini, Venezyelyen yo vini y ap travay, yo la y ap travay. Yo lè yo wè yo pa janm ka fin peye bil la, kisa w konn yo fè? Ebyen yo wè se nan pi mizè, yo soti nan mizè, yo vin tonbe nan mizè ankò. Enben yo tout ap mande pou yo retounen nan peyi yo paske bagay la twò rèd. Moun ki an chèf klèb la, lè w mande pou w soti pou w bagay, li di w non, pa gen soti. W ap oblije rete nan klèb la pou w travay. Sa vle di nèg sa yo gen nèg ou konn wè an Ayiti ki gen konbyen de bilding kay ki gen gwo machin, enben nèg sa yo se sa ke yo fè an Ayiti, nèg sa yo pa travay, nèg sa yo gen moun k ap travay pou yo, k ap ba yo lajan. Lòt bagay ankò, ou menm fanm nan ou di w ap fonksyone konsa, ou menm ou panse ke ou menm, lè nèg la rantre nan kafe a, li vini, vin jwenn ou nan klèb la, ale di nèg la ka lakay li, a m bezwen yon ti grenn aswè a la wi, a men m gon grenn la pou ou, ou mèt vini, li tou prepare pou ou. Lè w vini, nèg sa, li vini tou jwenn fanm ni la, li fin peye kòb. Anpi fanm sa, sèl sa li gen pou l fè, l ap make tan nèg ki li kouche avè l pa jou, pa jou nou kay, sa e venezyelyèn yo. Pandan la, kounyè la li, landan lè nèg la vin fin sèvi avè l, èske nèg sa ou konn tande yo pat nan kafe yo di pou mete kapòt, si nèg la di non l p ap mete kapòt, mezanmi, Mezanmi rele yon kout anmwe non pou bagay sa sispann. An nou pa an Ayiti y ap bay yon gwo sanksyon, w ap tande yo bay an Ayiti yon gwo sanksyon pou fòm bagay sa. Si fanm nan di li pap fè bagay san kapòt so fòl mete kapòt paske gen maladi, nèg la di se san kapòt poul fèl. So timoun kap gade video sa ou menm ki granmoun wap gade video sa ou chita devan timoun fè timoun nan leve pou tande istwa kap pase Ayiti. Anben yo di nèg la ki vini vin nan kafe a menm li di se san kapòt li vin fèl gentan peye pou sa. Anben ou menm ou gen obligasyon pou fèl avèl san kapòt. Si nèg sa malad ou pwan maladi, retounen nan peyi w way bay maladi a nan peyi w, oubyen si pou mouri Ayiti ou mouri Ayiti. Mezanmi tande koze kap pase an Ayiti. Lòt bagay ankò, yo di klèb sa sitire nan Petyonvil. So nou pa ka baw non mèt klèb la. Yo di lapolis konn debake, lapolis pa janm jwenn chans pou jwenn mèt klèb la. Mèt klèb la gentan al fè wout li. Eske nou tande koze kap pase? Ase, yo di klèb sa sitire nan Petyonvil. Klèb la sitire tou pwe kay Michel Martelly. Sa vle di, lè nou di w tou pwe kay Michel Martelly, nou pa di w se lakay Martelly non. Tou pwe kay Michel Martelly, sa vle di klèb la tou pwe nan zòn, nan tou pwe nan zòn kote Martelly rete. Epi, yo di klèb la tou pwe, tou pwe, tou pwe anpil gwo anbasad lòt peyi, klèb la tou pwe la. Sa vle di klèb la nan mitan vil la, la pa ka pa gen fè lajan. On ameriken desann, so li desann nan klèb la, li tou jwenn bèl timoun, bèl ti bagay, li fitchin, l ale. Ok. Yo di klèb sa, li sitire tou pwe yon negòs Loni. Nou konnen Loni an Ayiti, so di, yon tou pwe yon antrepriz Loni. Sa vle di tou pwe yon biwo Loni klèb la sitire. Ebyen, me bagay nèg yo vin remèt nou nan vizaj jèn timoun k ap grandi Ayiti. Nèg ki di yo fè gwo klas lekòl, ap jere an Ayiti. Eske nou tande kate bagay? A, men se menm nèg sa yo ki di w yo gen yon sosyete y ap jere an Ayiti, ebyen se yo menm ki vin gate peyi sa. An Ayiti, se yon peyi ki p ap janm ranje ankò. Si pou an Ayiti ta ranje, fòk se Jezi Kris ki ta desann sou latè. Ebyen, ou menm k ap gade videyo sa, pa kenbe l pou kò w. Pataje videyo a. Epi pa bliye kite yon kòmantè anba videyo a, di nou kisa w santi, ou menm ki gon ti sè, ou menm ki genyen yon ti fanmi, yon ti kouzin ki ta va nan yon eta konsa. Ou menm k ap vwayaje, konsèy nou ka ba w, ou menm k ap vwayaje, k ap leve vin pwan raje. Vin Sendomeng, pwan raje, jan pwan avyon, kèlkeswa sa l te ye a, ou mete viza, ou pral nan yon peyi, fò w toujou gon grenn moun ou ki ka vin chache w espesyalman la ou konnen w p ap tonbe nan tenten sa yo. Se pa sèl an Ayiti ki rantre nan biznis lan non, plizyè lòt peyi konsa. Plizyè lòt peyi konsa. Ou ka vwayaje, lè w rive ou pa te gen moun k ap vin chache w, so ou la tankou w pa la. Se tande w tande w desann yon kote, anpi kote sa ou desann nan, si se la ou vin fè dènye tan w, atò w mouri, la ke ou fè dènye tan w. Si w ka sove tou, ou sove. Ebyen, moun ki mete koze sa deyò a, se AyiboPost. AyiboPost se yo menm ki mennen ankèt sa, yon Venezyelyen k ap esplike kijan istwa a ye an Ayiti pou yo, yo mande pou yo retounen nan peyi yo, enben, yo mèt al manje lafen nan peyi yo paske yo jèn, yo pa te konn fè bagay sa nan peyi yo, yo vin gen obligasyon pou y ap kouche avè moun nan yon klèb, epi klèb sa li pa sitire pou moun toujou fè bagay ansanm avèk kapòt. Ou gentan peye pou fè san kapòt, yo pran kòb la nan men w, fè san kapòt. Pou ki nèg yo, se pa nasyon parèy a yo, yo pa bezwen konnen, so, ke moun nan te pran maladi, li pran maladi. M ap swete nou pou nou pataje videyo sa. Nèg leta peyi nou, nou twò mechan mesye, nou twò mechan. Nou di yon peyi gen leta ladan, anpi pou bagay sa ap fèt nan de grenn jan nou, anpi klèb sa nou pa ka boule l, nou pa ka elimine klèb sa. Mesye, an nou pa ye an Ayiti, jou nou tande yo ba an Ayiti katon wouj la, an Ayiti pa rejiste ankò, ou pap ka soti Ayiti pou janbe nan yon lòt peyi, lè sa, n ap pran egzanp, n ap wè nan kisa nou tonbe. Ebyen, se la nou mete yon fen nan videyo a, nou pap rete twòp sou videyo a, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Bagay sa fè m nève, se sa k fè nou wè m pale vit konsa.